Kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa, nou gentan konnen se manzè Kapwaz. Èske w te konnen pi gwo lèdmi yon fanm ayisyèn ap fè efò ka genyen, s on lòt fanm ayisyèn k ap grate senti? Èske w te konnen tou, depi yon fanm ayisyèn jwenn yon nèg ki renmen l, tout lòt fanm ayisyèn ki pa abitye ake lanmou di se majik, se mawozo. Men, anpil nan nou ta renmen jwenn yon mawozo. Nou chak ta renmen gon mawozo nan men nou. Mawozo a pa fasil. Yo di se majik, men poukisa nou menm tou nou pa ale kote majik la? Nou pa renmen byen? Nou pa renmen lè mawozo ap trete nou byen? Fanm pa ta sipoze ap pale mal a fanm. Fanm pa ta sipoze kanpe kont fanm. Fanm pa ta sipoze ap di kòman fanm bouzen, paske sa pa egziste. Kòman fè tout gason ap mete tèt a yo ansanm pou yo monte fanm, epi nou, n ap pase sou fanm parèy an nou, pou fanm parèy an nou? Hein? Èske nou pa panse nou gon pwoblèm nou fanm ki pa vle wè fanm? Gen fanm ki tèlman obsede a yon fanm, chak jou yo leve, yo bay yon fanm kòmsi yo gon bagay y ap di mal de yon lòt fanm. Chak jou yo leve, yo viv de fanm sa. Ou konn poukisa? Padone jan de fanm sa yo. Paske fanm nan pa gen vi, lavi a i pa gen sans. I oblije pran vi yo ki gon sans pou i ba lavi a yon sans. I oblije pran pou lokipasyon pou i ba lavi a i kòmsi pou i gon bi paske l ap viv. M ap viv pou m ka atake manzè Kapwaz. M ap viv pou m ka rayi manzè Kapwaz. Men w p ap janm ka put manzè Kapwaz down. You're not gonna do that, baby. You can't do that. Lè pa egzanp, yon fanm ayisyèn kanpe l ap pale mal de yon lòt fanm ayisyèn. Menm fanm w ap pale mal avè y la pa ta sipoze pale ak w, paske fò y ta wè, bon e mwen lè m vire èske w p ap fè m menm bagay la tou? Gade, marye pou bag la men marye kanmenm tande. Marye pou kay la, marye kanmenm tande. Marye pou non an, marye kanmenm tande. Se pa tout fanm ki vin sou latè pou maryaj. Si w marye ou depase trantèn ou pa marye, it's ok, se pa yon pwoblèm. Paske se pa maryaj la ki vi a, men si y vini n ap pran y. Si yo mande nou maryaj la, n ap marye. Ou gen dwa s on machann pèpè. Ou gen dwa s on machann chabon, men ou s on fanm vanyan, ou pa bezwen mari pou fè bonè w. Ou pa bezwen w mari pou montre w chemen lavi. Gen eksperyans ou fè. Ou pa ka kite aparans ap fè bagay ak w. Gen jan ou, gen bagay ou sibi nan lavi pou mete tèt w kote. E pa nenpòt ti fanm, e pa nenpòt ti fanm raz pou kite vin lage w atè. Paske lè w se fanm se ou k bagay la. Depi w on fanm ka ap panse avè w, i ka ap vin sou paj ou epi i wè sa w ap poste, i ka ap vin gade epi i wè sa w ap di, i poko janm fanm se de ou l ap viv. Kite i viv de ou. Ou pa gen pou reponn jan de fanm konsa. Ou merite baton pitit. Ou pa gen pou ap fè bagay konsa moun nan. Kite i pale, kite i joure, kite i fè nenpòt bagay, paske ou fanm ou pa ka kanpe nan pale ansanm ake fanm. Gen laj ou rive ou pa ka nan fè bagay pou dous. Gen laj ou rive gen bagay fò fè. Ou ka pa marye, ou ka pa gon pitit, men gen bagay nan lavi w fò w ka gentan fè yo. Se pa chita pale fanm parèy w mal, epi apre sa pou fè konprann ou pi bon. Ou pa bon, m pa bon, i pa bon, e nou tout ki pa bon. Se pa sèl mwen ki pa bon, se pa sèl li ki pa bon, nou tout fè. Gen fanm kòmsi ki gon raj. Pa egzanp, yo renmen w nèg, nèg la pa renmen yo, se ou nèg la renmen. Paske nèg la renmen w, yo rayi w, yo vle manje w, yo vle touye w. Ou pa ka vle manje m pou sa. Ou pa ka vle touye m paske se moun ou renmen an ki renmen m. Ou konprann? Moun nan gen raj paske moun nan li renmen an pa renmen l, epi gade, tout lòt fanm bouzen, tout lòt fanm pa bon. E pa paske w pa marye pou w rayi yon madanm marye. Ni se pa paske w marye pou w ap kritike yon lòt ki pa marye. Nou tout se fanm. Gade, nou tèlman kòmsi nou gen pouvwa, nou gen power, nou fanm, nenpòt bagay ka vini pou nou a nenpòt ki moman. Nou pa gen pou n ap pale mal yon lòt fanm pou nou rive. Lè w se fanm, pa kite tenten, pa kite Facebook, pa kite kenn ti gagòt fè w fè tenten ak yon fanm parèy w pou w ap mete kòmsi pou w ap prezante y mal. Nou tout gen bouch pou nou manje, bouch an nou tout fann. Nou tout gen sò bèbè, fò nou bay manje. E ou konnen Bondye te di konsa, nan dènye tan, gason t ap ra. Si se maranm k ap ba w de kout bwa, m pa ka tiye w pou sa. Men, lè w se fanm, fò w gen pouvwa pou di w konn sa k pase antre mwen avè y, ou gen pou chwazi. Lè se pa prete w ap prete wi. Lè se kenò y ye wi. Ou gen dwa di w konn sa k pase, se mwen oubyen li. Si w move on, kounye a la, èske w pare pou yon lòt nèg ranmase w? Èske se pa raj ou gen paske w p ap janm jwenn yon moun ranmase w ki fè w anraje akote yon lòt fanm ki ap gade? Moun nan ap manje, l ap manje, se yon boutèy chanpay mesye yo ye, ou bwè ti gout ou mete y la, lòt la pase y bwè ti gout men l ap rete nan manmèt a y. Ou pa gen pou bezwen kale mèt a y pou li. Kite y nan manmèt a y. Nou gon mès lè nou rive koulèv sot anndan raje vin bat mèt a kay anndan kay. Pran sa w ap pran anba bounda w de tap ale. Ou pa gen pou ap vin kale moun nan pou moun a y. Ou bezwen kale y kòmsi se moun a w y te ye. Ou bezwen kale lòt kòmsi moun nan gade moun nan se pou ou ye se ou k te kreye. E kenò ye? Afè w ye? Ou ki manman y? Medam, pa kite pwoblèm lavi fè nou fè tenten pou n ap joure fanm pou gason. Paske gason se tèt a yo yo met ansanm pou yo fè bagay ak nou.